weekend, w al achte rad pou mwen. Pran la pou w al achte rad, pou w achte bagay pou sèvi, tande. Pou w achte bagay pou w te konn fè ti makiyaj, pou w achte ti makiyaj. Wi, m ap achte. Hey, gade pwoblèm mezanmi, yo arete, yo kidnape pastè Lòch Arimi vre? Gadon peyi, gadon peyi. Ayisyen menm menm genlè pap chanje ditou. Hey! Pèp la chaje pwoblèm, y ap touye moun, y ap vòlò, y ap kidnape. M pa konn ki nouvèl pou kwè. Bon kounya men sa di yo libere l. Yo do libere l vre m t ap kontan mesye. Hey! Jezi! Manmi m ap vini wi. Sa gen la manmi, dada plen, ou grangou. Pastè Lòch Aremi pitit yo te kidnape kounya la menm yo libere l tande. Men nouvèl la pa, men bagay la pa vle pase ditou. E fò li. Ki kote w pral la? Mwen pa te banm kòb pou m al fè shopping non, m pral fè shopping. An mwen pral fè shopping sa toujou? Non. Ou manje manje w la? Manmi m pa sou manje. Ou pa sou manje, gade, ou wè ki lè l ye la? Li 3 zè 27. Ale pou soti pou vini. Ou konnen m renmen w anpil. M panse grangou grangou. Grangou, m pa grangou non. Manmi sa kote m gen la men w k ap dòmi. Anpil. Men ale non. Ale non. Ou mèt ale wi. Nan kay la non. Kounya la di m dat m konnen m ba l lajan sa pou l al achte bagay sa yo m tande kounya l prale. W ap gade bagay la nan entènèt la l pa janm ka woule. Chita twòp. Al pran kouche. Kouz. Ey, frè la te vin la avè nou. Li bay manman m kòb pou y achte bagay pou ou, li pran kòb la, li bay Wilnald. Se sa wi kouzin, mwen konnen si ou menm ta ap ede m. Ou konnen mwen m pa wè, ou mèt ap fè nenpòt bagay la, m pa wè l, mwen menm se tande m ap tande. Anlè l te di konsa l deplase la, ou menm li te di sa? Wi, mwen menm li te di sa, li te ka bay Wilna kòb la. Kounye a la m konn sa m pral fè, lè frè w la vin la m ap rele l akote pou m pale ansanm avè l. Kisa matant ou ap fè w pase nan kay la. Paske manman m twò mechan. Kouzin, ou fè twòp chita la wi, m pral pale ansanm avèk manman m pou n al fè yon ti mache deyò. Yo vin al fè sa. Vin. Wi. Kouzin, pale silvouplè. Kisa pou fè? M ap tann yon nouvèl w ap rele m manman, manman, manman. Sa genyen? Kisa? Widna soti ou menm ou bezwen soti tou? E sa fè mwen abiye byen bonè sa? A ki kouzin ou pral soti a? E pa vye kabann abiye san soti ou pral soti a? Men poukisa w ap trete l konsa? Manman l te fè w mal? W ap bat mwen? Non. M di w vye kabann abiye san soti w ap di m konsa. Poukisa m trete l konsa? Non yo arete yon pastè, m ap gade nouvèl mwen kounye a w vin pote plent ban mwen ou pral soti ak kouzin. Ki kouzin sa? Kot kouzin ou pral soti a? La kouzin mwen ye. Ah ou pral soti avè l soti non. Men ok. Kot kouzin nan m pa wè kouzin nan non. Ou abiye l byen bwòdè ti tèt kale pou n al pran lari a. Dakò manmi dakò dakò dakò. Nan tout sa l ap rele yon nèg te pa konn sa. Se hehey, m achte yon bèl ti rad ki pa barat sa, m pral bay manman m manti la, m pral di m pral nan m pral nan m pral nan yon bagay nan lekòl la, m te ka sòti ansanm avèk ti gason. An m gen wè sèl ka m pran pou mwen sou mwen. Mwen rele Wilna, tèt chaje. Manman li pa vle non. M te gentan konnen manman pa t ap dakò non. Men ou konnen, lavi a se konsa li ye. M te gentan konnen li pa t ap dakò, li pa t ap kite m soti. Sèvant isit la, tann dat sa m ap frape w pa ou bliye sa e. Ou menm ki sanble a sèvant vire m gade m tounen. W ap pale yon fason a yon fi avèk je l toufe la, siyen pou ap vin teke. M ap m ap tande pou tande vye bagay. M pa wè w menm. Bon, se pa manmi cheri. Oh, apa gentan vini? Wi manmi. Manmi. Ma. Talè a m ap vini, m ap frape pòt la depi tann dat la, m di ti. sèvant lan kote l te ye. Ki moun ki ti sèvant lan? Mayla, bon l ap jwe avèk yon ti fi jèn pitit men. Mayla pi gran pase w. Menm ke l te pi gran pase m manman, sa l ye? M tande l ap vin di m konsa, oh. M sot nan lari a kounya w vin la w vin fè tèt mwen cho. Manman li pase l frape m wi. Ki twal? W ap pran pou my love la. Ok, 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 wi, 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 wi. Kounya ou t al achte, kisa w, kot sa w achte a? Hey, manman m achte yon bèl ti rad, bèl pantalon. Men ni manman, achte yon bèl pantalon. Men ni. M t ap mezire l E sa? E sa? E sa w t ap tou achte? E, rale kò w la. Rale kò w la. Talè, talè, ban m gade sa w achte a wi. Manman m. Manman, nan e pa sè m li ye pou l ap kenbe m konsa. Sa en twè bagay li ta vin gade. Mwen menm, m pa ko wè sa w regle a 3000 goud sa non mwen menm. M ba w 3000 goud pou al achte bagay, pou al achte makiyaj. Manman m ap pale, tande m non. Ou kon nèg w ap okipe de. Ou di m al achte makiyaj. Lè m ap pale, pa foure bouch ou. Al jwenn sèvant sa a. M ap pale. Lè w wè pou nou met tèt nou ansanm, nou met tèt nou ansanm. Depi w wè e devan m nan nou ye la. Shit, men m pa konprann bagay sa yo. Genlè mwen pa papa m ki peye kay la. Dakò, ou mèt ale. Ou mèt ale. Wi. Lè w wè pou nou regle afè nou a de. Lè nou pou nou regle afè nou a de, nou mete tèt nou ansanm pou nou regle afè nou. Men depi w wè yon nouvèl m ap tande pastè Lòch Remy, yon nouvèl m ap tande sou YouTube la, E paske w bay pye sou mwen k fè l ap fè sa. Paske w bay pye sou mwen. Paske pou mwen m pa bay pye sou mwen. Ou menm papa w lage w li pa okipe w non menm. Papa w lage w li pa okipe w, e papa l ki peye kay la, e papa l ki peye kay la. Devan m nan la. Tiki tiki, pa di pou mwen al pran. Sa w vin fè devan m nan la? Sa w vin fè devan m nan la? M ap fè yon jan m soti. M ap fè yon jan m soti. M ap fè yon jan m soti. Gade pa vire m gade. M ap ban nou kay la. Manman, wè apre de jodi a, ban m di w yon bagay. Lage vye grenn chèz yo mwen, tanpri mwen. Apre de jodi a, ban m di w yon bagay. Apre de jodi a, manman, isit la, m pa ba yo dwa pou yo chita sou chèz la. E sa w wè mwen menm, m ap tou rele papa m pou m di papa m konsa. Men gen de ti ranyon la ki vin chita sou chèz la, toujou avèk ti levanjelik. Papa w renmen my love wi. Papa w renmen my love. Menm chita fè m leve. Ti bout bagay kout sa. Epi tou m pa di manman m al. E pa sa manman m, e pa sa manman m, e pa Manman fanm sa, ou wè je l kankannen an, e konsa l te ye wi, jan w wè manman, jan w wè l ye la, jan w wè, e konsa l te konn sèvi avè l, zòrèy mwen menm, e konsa l te konn ap redi zòrèy mwen. M pa wè l gran, ban m wè, ban m wè, li te konn fè w mal? Wi, li te konn ap redi zòrèy. Manman, li te konn ap fè m mal. Ou te sipoze ale deja, paske w pa M ap pase nan peyi sa, Ayiti la, m pa gen bouch pou m pale. Manman m ta pral sòti, w pa di mwen. Oh, ou te dwe ale deja. Kote l prale a, manman? Kote l prale a? A ou di paske m sot sòti al dèyè sòti tou? Yo sòti, yo gen pou yo sòti, ki yo sòti. Yo gen pou yo sòti, ki bò yo prale menm m ap sòti tou. M ap sòti, m ap antre a 11 è di maten. Vye kabann abiye san sòti al pral sòti. Kote l kote l prale? Men kote l prale a, manman? Kite l ale non, kite l ale. Kite l ale, anben kote l prale manman abiye san sòti sa. Kote w t ale a la m prale. Kote l ta anben mwen m ap sòti tou m ap antre avèk 11 è di maten m ap pran kès li. Kote bagay li di l pral soti a? Kot bagay la? Sou tèb. Talè pa menm gen rad pou l met sou li menm nan. Sa k sou li a ou ba li. Se sa k sou mwen li k ba li. Talè m al rale. Ban m tèt mwen, ban m tèt mwen, ban m tèt mwen. Anben kite l ale manman yon machin ta fann li. Rete, kote l pral la? Kote l prale a? Ehe, gade mesye a dèyè kèk ti mennaj li konnen ki gen deyò al bal dèyè. Winna. Avè w fò, ou tou deja avèk deja. Gade kò w. Li panse tout moun se menm avè m, tout moun se menm avè m. Ey, ban m pran chita. Kote nou pral? Kote nou